Alopiyon, Ismaël Augustin nan kay la. Se yon plezi pou ke m kapab vin prezante nou Piyon Lakay Anm. Piyon Lakay Anm se yon pwojè ke mwen menm mwen ekri e pwodui nan lide pou m kapab fè tout moun ki pa konn anyen de piyon pou m kapab mete yo okouran de kisa k piyon an e kòman moun yo ye, kisa nou genyen. Non pa m se Joseph Genel, mwen se yon jèn piyon. M te resevwa envitasyon pou pwojè a. Se pandan m chita lakay mwen epi mwen resevwa yon apèl de Ismaël Augustin epi li di m, Maestro, mwen gen yon bagay ke m bezwen travay sou li la nan studio kote ke m ye a, ki se te nan RTP. Epi pandan l fin di m sa, m di kisa l ye, epi misye envite m al kote l. E pandan m al kote l, epi l di monchè men kisa ke m gen kòm pwojè pou Piyon. Epi m di waw, m di m estime ke sa vrèman, vrèman, vrèman nesesè pou n ta fè yon bèl pwojè konsa. Epi l di kisa m panse, èske m ka nan pwojè a? M di bon, definitivman depi w envite m, ke m ap la. E se rezon sa, konsa ke m te resevwa envitasyon pou pwojè a. Mwen se Roseline Marcellus. Jodi a mwen vin pale nou de yon bèl pwojè pou Piyon. Pwojè a se yon bèl mizik ki gen pou sòti trè byento. Mizik la titre Piyon Lakay. Lè m te resevwa envitasyon pa Maestro Ismaël pou m te fè pati de youn nan atis k ap chante nan mizik Piyon Lakay anm nan, sa te vrèman epate m paske mizik se priyorite m. Eksperyans mwen fè nan mizik sa pèmèt mwen evolye nan karyè mizik. Hello tout moun Piyon. Mwen se Manèz Augustin, mwen se pitit Piyon. Mwen vrèman kontan pou mwen patisipe nan pwojè Piyon Lakay anm. Pwojè sa se yon pwojè ki vrèman enpòtan pou mwen, se sak fè lè mwen te resevwa envitasyon m te santi m vrèman alonè e se yon pwojè mwen pran a kè. Paske m wè ke li pale de kisa peyi m gen ladan, li pale de kòman nou dwe viv nan lanmou. Pwojè a dwe gen anpil moun ki pwoteje moun Piyon, paske sa pral pèmèt anpil lòt kote konnen Piyon e konnen kisa Piyon pwodui. Ane 2019. Se yon mizik mwen fini depi lè sa men m te ap M se yon nèg m renmen e bagay ki pafè. M te oblije kenbe l, m ap eseye travay sou li, m ap wè kòman m ka amelyore l. E gen de moun tankou Manèz, Manès ki di m ke Ismaël se ase. Li lè pou lage, ou pa bezwen fè anyen ankò, lage pwojè a. Epi, men jodi a, li lage. Pale de enpòtans pwojè a, m panse ke l anpil. M pa wè tout sa ke m ta di de jan pwojè sa enpòtan pou Piyon sitou. Paske pale de lanmou, pale de viv ansanm, li vle di anpil bagay ke Piyon bezwen, e nan tout sans. E mete yon ekip jèn ansanm pou travay sou yon pwojè konsa, m panse ke li vo anpil bagay nan kominote a. M panse ke m pa wè kisa ke m ta di de plis de pwojè sa, de enpòtans li. E m panse ke li te tèlman enpòtan, nou pa t ka tann pou Piyon te viv yon tèl eksperyans konsa oubyen yon tèl pwojè konsa. Pwojè sa e se yon pwojè ki te mennen anpil kontantman lakay mwen, paske m se yon moun ki non sèlman m renmen mizik, epi m renmen travay avèk moun ki gen talan nan mizik tou. E m te vrèman kontan travay avèk Jenèl, Jephte, Manèz, Roseline, Exson, Laza. Sa te vrèman yon bèl eksperyans kote ke m te dekouvri talan ke Piyon genyen, ke anpil nan nou pa okouran de yo. Se te vrèman trè bèl eksperyans pou mwen, paske lè yo te ban mwen mizik la, m ap estime kòman ke m pral fè fè sa ke m dwe fè a. E sitou, mwen te annafè avèk yon maestro ki egzijan, se yon moun ke m konnen trè byen. Li te tyen aske sa ke m dwe fè a, ke m fè l byen. E nan moman, m te gon grip, m te gon grip tou. E pi, pou maestro a egzije sa ke l bezwen an, wotè ke m dwe rive a, se la ke m dwe rive. E eksperyans lan te funny, e lè nou tout te chita nan studio a, pou n te kapab travay sou pwojè sa, m panse ke nou te fun anpil. L achte manje, nou manje, nou bwè dlo, nou rilaks nou anpil, e pou te rann ke tout moun alèz nan pwojè sa. E m panse eksperyans lan te bèl anpil pou mwen, le jou, pou n te kapab ansanm nan studio a, pou n te travay sou bèl pwojè sa. Nou menm piyonè piyonèz, Nou bezwen kontinye viv nan lanmou yonn pou lòt. Piyon se yon komin ki piti. Tout moun konn moun. Ebyen se sa k fè nou dwe kontinye viv nan lanmou yonn pou lòt. Se sa k ap bay nou yon demen meyè. E se sa k ap bay nou yon lòt Ayiti. M ap mande nou pou nou kapab kolabore, met tèt nou ansanm, pou nou kapab fè Piyon gen yon lòt chanjman e pèmèt Piyon gen yon lòt vizaj. M ap mande nou pou nou kapab pataje, like, fè kòmantè lè mizik la soti. Piyon m yo. Mezanmi, mezanmi, fè pwojè sa rive pi lwen, pi lwen, pi lwen ke posib. Paske pwojè a pa pou mwen sèlman ki sou pwojè a, ki chante sou pwojè a, men li pou nou tout moun Piyon. E m mande nou pou nou pa sèlman tande mizik la, men mete mizik la an pratik, bay lòt etranje tande l, bay zanmi tande l, bay tout moun, tout kote nou ale, moun ki poko konnen Piyon, ba yo tande l. Paske m panse ke pwojè sa ap fè yo wè, ap fè yo tande kisa nou gen lakay nou e kòman nou gen lanmou lakay nou. Moun Piyon, rete nan lanmou. On est ensemble. Piyon tout tan. Mwen renmen Piyon. Li se ti gason.